Oh, Joe pa ret la, monchè. Kote n ta prale lòt bò a? Men se nan syèl nou prale. Wi, jan m wè fon vole a. Pa w te konn vole tou. Se zwazo li dèfwa. Yo, bagay sa fè m sezi, menn. Kote menm mete tèt anba, bagay kote li. Ou wè bagay tsunami sa, nèg? Wi, m tande y ap pale de li vre, wi, G. Mesye, kòman n ap fè? M pa jwenn nan ki tou m ta rantre non, menn. Chè, m ap al jwenn Bondye. Jan w di la, lè lanmè sa toujou grandi, nèg, li moute pi wo pase nèg. Nan ki kote ou kwè li kanpe, bòs? Ou se anba kabann nan pou anba tab la pou nèg. Ah, kè m pa dous nan mouda m, wè la. Sa pa bon. Sa pa bon. E sa m wè w ap mache ak nèg sou kote a, wi. Si m pa mete nèg, ou pa konnen m ap sou mwen la. Sèl jounen. Ou konsantre? M pa konsantre. Ah, ok. Anyen, m pa fè anyen pou ou. Ban m pale avè w. Yo, yè, m al lekòl la. Pwofesè a poze m yon kesyon, menm pa ka reponn. Lè l mande m konbyen depatman Ayiti gen, menm mwen, depi nan ti klas m pa sonje bagay sa yo menm. Ou sòt anpil wi nèg. Ou sòt anpil wi. Sa w pa ka konnen tou? Sa w pa ka konnen tou? Ou sòt anpil wi G. E kat depatman Ayiti gen wi menn. A lè fini, e kot bay pou ap fè diskisyon anlè dan. Ah monchè, ou sòt anpil monchè. Kot sa w pa ka konnen an? Pa fè sa. Anplis, nou pa wè, tande, senpman, ou mèt di m non a yo, wè, depi w di m non a yo, demen se vin pi bon sou pwofesè a. Ti bagay trè fasil wi nèg. Wè la, kòman ou fè m ap lage nan men pwofesè a. Kraze sa. Le nò, le sid, lès e lwès. Ey! Abòne! Peze ti klòch notifikasyon an pou ka jwenn tout rès bagay yo si w renmen travay la.